Jérôme. Kote bòl Jérôme ye la, se yon gran plezi pou mwen. M ap pouse kanal. M ka moutre tou, m ka moutre misye bagay sa. M ap pouse kanal, m ap pouse kanal. M ap pouse kanal. N ap pouse kanal. M ap pouse kanal. Pou nou rantre dlo. Bonjou gran bòs yo, kòman nou ye? Paske m wè n ap fè yon gwo travay la. M felisite nou anpil paske se sa ke nou bezwen nan peyi nou, se fè kanal afen ke pou nou kapab plante, pou nou kapab rekòlte, paske gen anpil ti jèn k ap pran desepsyon nan Repiblik Dominiken, m toujou wè se menm travay sa ke yo menm y ay fè. Paske ou wè prezidan an jounen jodi a k ap maltrete nou, k ap imilye nou, paske kay prezidan ap dòmi se nou menm ki fè l. Alò prezidan ta sipoze gen respè pou nou, men etan done ke nou pa gen moun ki pou pale pou nou, nou oblije asèpte l konsa. Kòman sa ye mesye? Pale nou non de travay k ap fèt la a non, paske m wè n ap fè yon gwo travay la. An menm tan m salye nou, bonjou. Jounalis, bonjou. Bon, jounalis, nou, se yon reyèl plezi. Nou kontan di fè ke ou vizite nou nan travay la. Tout sa w di a se yon reyalite. N ap pran anpil imilyasyon, se vre, Sendomeng. Bon, malgre nou nan yon sitiyasyon la trè, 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 trè difisil. Men nou menm, e travay sa ki vin plante nan Nòdès la, nou trè kontan. Nou kòmanse remèsye Leta ayisyen, men nou ta mande li ban nou èd pou pèmèt nou avanse avèk plant yo. Men pafwa nou plante, rivyè yo vini, yo pote plant yo ale, nou pa benefisye anyen. Konprann? Nou pa gen kote pou nou rele, nou pa gen moun pou nou rele, pou nou di men sa nou sibi, men sa nou pa sibi. Men si toutfwa nou te genyen sa k rele yon kote nou te kay prete, epi pou nou te fè rekòt yo, epi nou te gen yon bon mache tou. Lè nou fè rekòt yo, pou nou te vann rekòt yo, epi nou t ap byen kontan. Jounalis, nou di w mèsi, se yon reyèl plezi. Nou pa konnen gen lòt moun ki gen sa y a di, nou bay plas a lòt. Ah wi, ok, mèsi. Bonjou frè m, ti jèn. Bon, bonjou laprès, televize ekri. Ah, Ti Michel. Nou menm se Bòs 18. Ok. Nou gen bon kèk tan, nou gen plis ke 1 an depi n ap frape nan kanal. Ok. Nou te Makimara 2. Ok. Nou Makimara 3. Ok. Kounye a la n ap frape la, ou konprann? Ok. N ap fè yon travay kolosal, se yon fason pou moun yo kapab wouze jaden yo, pou nou jwenn plis manje nan mache yo. Ok. E konsa nou va sispann al pran vye manje, vye manje, kòman yo rele yo, vye vye pwodui chimik ke y ap ban nou Sendomeng, y ap touye nou, imilyasyon. Toutotan gen kanal pou nou gen plis jaden, m panse ke plis jèn ap travay nan peyi yo, y ap sispann ale Sendomeng pou y al pran imilyasyon. Donk, nou remèsye ou menm jounalis ki vin filme travay sa a pou pataje li sou Facebook, sou YouTube. Donk, pou plis moun ka wè sa n ap fè a, konsa si yo gen yon èd yo ka ban nou, y a ban nou l. Menm lè se yon pwojè Agro Action Allemagne, men gen yon moun ki ta renmen fè yon jès espesyal ansanm avèk nou bò isi. Mèsi anpil. Ok, èske travay k ap fèt la, èske se nou menm peyizan espesyalman k ap fè l, oudimwens gen yon reskonsab k ap fè travay sa, oubyen Leta k ap fè l? Bon, travay la k ap fèt la, se nou menm peyizan. Sa vle di nou menm peyizan, se nou nome benefisyè. Benefisyè nou ye, epi nou mete men nou ansanm, paske sitiyasyon an ti jan trè di pou nou. Nou mete men nou ansanm pou nou wè kòman nou ka avanse. Ebyen, pandan nou mete men nou ansanm, nou pa gen de kapasite, men si yon otorite wè kòman n ap pati, ebyen, si gen bòn volonte, la va ede nou pou n avanse plis. Ok, ok. Men, an menm tan, nou pa fin di a 100 pousan se peyizan, paske sa li a se pou nou di, se yon pwojè Agro Action Allemagne, òganizasyon ki vin ede nou tou, Ok, ok. pou nou kapab avanse pi vit. Ok, sa vle di ke nou gen yon, ok, sa vle di ke nou gen yon gid k ap gide nou, kòmsi k ap di nou men kisa pou nou fè, bagay sa. Wi, gen yon gid k ap gide nou, ki di nou men kisa pou nou fè, Ok. pou pèmèt nou avanse. Ok. Men gid la li menm, l ap di nou men sa pou nou fè, n ap fè l, men si nou te jwenn yon ti espwa, epi nou t ap, ou konnen, nou t ap avanse plis. Ok, men m wè zòn sa bay anpil jaden anpil, wi. Wi, zòn nan bay anpil jaden, zòn nan bay anpil jaden, men ki pwoblèm nou genyen nan zòn nan? Zòn nan se yon sòt de teren rich yo ye, men lè gen solèy, nou pa bon. Lè gen twòp dlo tou, nou pa bon. Pa egzanp, lè gen solèy, nou pa gen dlo pou n awoze. Enben, solèy la tiye plant yo. Men lè vin gen lavalas dlo tou, li pote tout plant yo ale, nou pèdi tout. Sa vle di kòman? Se paske rivyè yo pa okipe. Si rivyè yo te okipe, yo te ba yo gradyon, enben yo te gen bèl wotè, t ap pèmèt lè dlo a vini pase nan pas li, ale nèt, nou t ap benefisye jaden yo. Men difèt ke li pa òganize, sa pèmèt nou pèdi tout jaden yo tou. Men èske apre kanal sa fin fèt la, èske pral gen yon kaptaj ki fèt oubyen se menm dlo a n ap kite toujou pase nan kanal la oubyen lè nou bezwen n ap ouvè l pou dlo gaye? Bon, apre kanal la ta fini la, e yo di nou ap genyen sa k rele yon kaptaj. Ok. Men kaptaj sa n ap genyen an, enben si toutfwa tou yo ta fè kaptaj la pou nou, enben akote kaptaj la yo ta mete gradyon pou nou, pou kenbe dlo a pou nou, enben dlo sa pèmèt tou nou distribiye l nan jaden yo. L ap pèmèt tou si ta vin gen lavalas ki pase, ta ka yon ti jan plis ou mwen pou nou. Nou nan sans sa. Ok, men kòman zòn sa rele menm? Zòn sa rele Makimara. Ok. Depi kilè nou kòmanse ak pwojè sa? Paske m wè nou gen fè anpil travay la. Anpil travay m wè la. Bon, pwojè a nou pa kòmanse, nou pa kòmanse lontan non. Men se paske nou gen devouman ki pèmèt nou travay la gentan avanse long konsa. Men pa fasil nou kòmanse lontan. Travay la nou kòmanse se la a la fen me a la nou kòmanse. Ah, a la fen me a la. Wi, a la fen me a la nou kòmanse. Men piske nou te swaf travay la, piske nou swaf travay la nan Makimara 2, piske nou swaf travay la, nou blije mete men nou pa pada pada ki pèmèt nou wè l avanse konsa. Paske nou swaf travay la. Monchè, m felisite nou anpil paske nou e n ap fè yon bon travay nan kominote a, paske si chak peyi, chak zòn te fè sa, m pa rete kwè nou menm nou t ap gen pwoblèm pou afè manje non. Wi, bon, sa w di a se yon reyalite vrèman. Lè nou menm se sa nou t ap tann, nou swaf li, e se sa k pèmèt toujou m di w la ankò, nou mete men nou ansanm pou pèmèt n avanse. E jan m ap gade bòs yo, bòs yo gen volonte wi pou yo travay, pou yo fè travay sa. Travayè yo menm anfen. Travayè anfen. Bòs yo gen volonte, travayè yo gen volonte. E m wè nèg yo bay anpil kouraj wi pou yo travay, pou nou kapab reyisi travay la. Anpil kouraj. Ok, ki konsèy ke w ap voye ba moun kòmsi ki k ap fè menm travay sa ansanm avèk nou? Konsèy m ta voye bay moun k ap fè menm travay sa ansanm avè nou, n ap mande yo, silvouplè, pou yo pa dekouraje, toujou kenbe fèm, pou pèmèt tou nou menm tou, nou jwenn ti sipò bò kote yo tou pou yo ede nou pou pèmèt nou avanse. Paske si yo lache, n ap lache, nou pa gen de kapasite. Men si yo kenbe, n ap prale jan w wè n ap prale, e m kwè n ap prale pi byen toujou ke jan w wè n ap prale a. Sa se premye travay ke nou fè oubyen sa se dezyèm travay? Wi, pou zòn isi, Manjay, premye travay nou fè. Ah, premye travay nou fè. Men gen lòt kote nou fè kanal konsa toujou? Wi, gen lòt kote yo fè kanal, se zòn, gen Makimara 2, gen Makimara 3. Ah. Gen Makimara 2, Makimara 2 a m ye la oubyen 3? Non, Makimara 3 ou ye la. Makimara 2 se lòt bò rivyè Djasa, men Makimara 3 se isit la rivyè Kanari, zòn sa. Wi, se de pati li ye la. Ah, ok, ok. Wi, wi. Antouka, m felisite w anpil paske nou gen yon bon ide, nou gen yon bèl pwojè. E m swete ke pou Bondye fè nou reyisi pwojè sa. Mèsi, ke Bondye fè sa, ke Bondye akonpanye w tou. Ok, mèsi. Sa va, mèsi. Ok, mèsi. Dakò. Alò, nou ka toujou wè, zanmi entènòt, kòman e travay la ye. Se yon travay ki p ap gen kanpe ladan l, jan e yo toujou di la, pa gen kanpe. Sa vle di, dotan ke gen kanal, ap gen manje. Konprann? Depi w ap fè kanal, nou p ap gen ratman manje. Il fo ke nou gen yon posiblite pou nou kapab bay. Alò, nou ka toujou wè, e bòs yo gentan prezan. Bòs yo gentan prezan. Bòs yo gentan, wè kouman bòs yo ap bay bon sèvis la. Sa vle di ba y ap mezire la, konprann? Plezi pou mwen, bòs Jewòm. Bòs Jewòm rele. Vwala, mèt k ap pouse kanal. Nou soti. N ap fè kanal pou peyizan yo fè manje. N ap pouse kanal. Oh, ou t ap travay nan rivyè Masak la tou? Oh, gran plezi pou mwen. On gran bòs nou ye la, wi. Se yon gwo ewo. Se yon gwo ewo, se bòs Jewòm, bòs Jewòm k ap pou lòk la. Bòs Jewòm. Kote bòs Jewòm ye la, se yon gran plezi pou mwen. M ap pouse kanal. M ka moutre tou, m ka moutre misye bagay sa. M ap pouse kanal, m ap pouse kanal. M ap pouse kanal. N ap pouse kanal. M ap pouse kanal. Pou nou rantre dlo. Pou nou fè dlo. Se yon gran plezi pou mwen ankò, pou tout moun ki patisipe nan travay sa. M ap priye Bondye pou yo, pou yo pouse kanal, pouse kanal. Pouse kanal pou nou fè jaden. Pou nou fè manje. Pou nou fè manje. Kote m tou ka ye la, m ap mande Bondye fòs pou li ban m kouraj, mache, mache, pouse kanal, pouse kanal. N ap fè kanal. Oh, gen volonte pou fè kanal. Gen volonte. Ok, ok. Gen volonte pou fè kanal. Ok, ok. Mwen se yon gwo ewo m ye, m ap pouse kanal. Se sa, se sa, verite, verite, reyalite. Genlè si yon moun ba w ti mwayen pou ale Sendomeng, ou p ap janm ale non, paske. Non, non, nou pa prale. Ah, non, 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 nou pa prale. Nou pa renmen Sendomeng. Men sa k fè nou pa prale Sendomeng. Ok. Peyi nou an se yon peyi rich li ye. Ok. Peyi nou an gen trezò. Nou pa gen pwodui pou nou fè plant yo avanse. Wi. Men Sendomeng se pwodui yo bezwen. Se kan nou mande pou nou jwenn dlo, epi nou plante, n awoze, men manje. Wè, nou pa bezwen. Monchè, m ap gade yon kann la, e pa pwodui nou ba kann sa? Non, li pa gen pwodui ladan l. Non, jamè, pa gen pwodui. Jan m ap gade kann sa la. Non, pa gen pwodui ladan l. Inik nou plante l, epi. Li gen plis ke 10 kann, wi. Wi, ah, plis, ah. Bon, gen pye kann nou konn plante, gen nenpòt 50 kann ladan l. Ok, ok. E pa pwodui nou bezwen. Gade, gade mayi, gade vye dèyè. Gade mayi, gade mayi, gade mayi, gade mayi. Konprann, gade mayi, gade mayi. E pa pwodui, pa bezwen anyen nan. Anpil mayi, wi. Anpil mayi. Mezanmi! Konprann? Anpil mayi. Monchè, peyi nou rich. Nou fè legim, nou fè tout bagay nèt. Men kounye a la, n ap priye Bondye, epi kanal yo te ap fin òganize, epi n ap achte, e kòman? Nou pral plante pwawo. Pwawo sou perimèt la. Monchè, l ap bon. Wi, n ap plante pwawo, zonyon, piman, n ap fè tout bagay sa yo nèt. Ok, ok. Sa moun gade, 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 ti bagay piti, sa ti bagay piti. Eh, ti bagay piti, ti kan piti. Wè, malgre sa, kanal la poko menm fin fèt, poko menm fin fèt, wi, gade manje. Wi, gade gwosè kann sa. Bon, lè l fin fèt, n ap awoze yo menm. N ap awoze. Tèt chaje. Se yon bagay terib, wi. Wi, bon, gade mayi, gade mayi. Gade mayi. Ka toujou wè. Sa nou pa t gen kanal. Sa nou pa mete pwodui nan yo, mayi sa yo? Non, non, jamè. Sa pa gen pwodui menm, bagay natirèl. Bagay natirèl. Bagay natirèl sa, wi. Antouka, m felisite nou anpil pou travay ke n ap fè a. Toujou rete fèm, pa dekouraje nan travay la. Ok. Bòn jounen, bon travay, mesye. Ok.